Sa se menm jan avèk egzanp sa nou sot bay la. Sonje, lè w fini avèk yon blòk, ou sipoze retire endantasyon. Lè w bezwen kòmanse yon blòk, ou mete endantasyon. La li menm gen endantasyon ki anndan endantasyon. Pa egzanp, si w bezwen, si w mete yon for loop, nou poko pale de sa, nou gen pou n pale de sa pi devan. Anndan for loop la ka gen yon if. Anndan loop la ka gen yon kondisyon. Lè sa, ap gen yon premye endantasyon, yon dezyèm endantasyon. Sa se premye pati blòk kòd la ki se yon kondisyon. Dezyèm pati ki se yon loop. Epi anndan loop la, gen yon lòt kondisyon. Lè w ap ekri yon kòd ki konplike anpil, anpil fwa w ap rive nan sitiyasyon sa. Kote w gen, ou ka gen nenpòt 5 blòk anndan yon blòk. Pa egzanp, ou ka gen blòk sa la, epi ou gen nenpòt 5 ti blòk anndan l, si e pa plis menm. Talè a nou sot pale de desizyon a sans inik. Kounye a la, an nou pale de desizyon a de sans. Gen desizyon a miltip sans. Sa vle di, ya, gen desizyon a miltip sans. Pi devan nou ka pale de sa tou. Men kounye a nou pale de desizyon a de sans. Si w gade pwogram sa la, premye sa l fè, li di x egal a 4. Epi kounye a l al tcheke, èske x pi gwo pase 2? Si x pi gwo pase 2, w ap fè adwat. Si x pi piti pase 2, w ap fè agoch. Lè sa a, ou gen yon desizyon a de sans. Paske ke w fè agoch, ke w fè adwat, nou gen bagay nou fè. Lè w fè agoch, m ap print sa. Lè w fè adwat, m ap print sa. Sa vle di desizyon sa li gen de sans. An nou ekri yon kòd ki pale de sa. An nou efase sa, epi nou mete x egal a 4. Si x pi gwo pase 2, Ok, ka wè la m entwodui yon lòt bagay ki se else. Ou itilize else pou ka fè desizyon a de sans. Sa vle di, si desizyon sa a, si kondisyon sa a li respekte, w ap print sa. Men si li pa respekte, ou p ap kite l konsa, ou pral fè yon lòt bagay. W ap print yon lòt bagay. Se sa k fè nou mete else la. An nou gade pou nou wè si l ap mache. Else, not big. Else bigger. Paske x ki egal a 4, li pi gwo pase 2. Ok, an nou eseye konprann blòk kòd sa. Premye pati a se x egal a 4 ki la. Apre sa, ou gon blòk, ou gon blòk. Sa se tout blòk if la. Anndan tout blòk if la, gen de pati. Gen premye sans lan ki se lè kondisyon an respekte, epi gen dezyèm sans lan lè kondisyon an pa respekte.